pral bwase lari a la. Tout sa m jwenn sou wout mwen, fò m fouye pou m jwenn kòb la. An pasan, ban m leve pou mwen. Ki kote m ta fè la? Anwo non, m ap desann pi ba. Mezanmi, pou peyi a di konsa. Cheri. Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Bon, eskize m wi si m pa deranje w. Non, sa va. Ok. Ok, m wè w ap desann nan lè a, m wè w ap desann avèk yon vizaj ki pa tèlman gen yon kontantman ladan l. Ah, ou konnen. Peyi di, n ap reflechi. Bon, li di pou tout moun. Ebyen. E m wè ou vrèman bèl e ou joli e ou trè fre, trè seksi. Men ou menm tou ou pa mal non. Yon bèl ti gason e ou byen abiye, ton sur ton. Dakò, mèsi. Bon, m pa konn si sa ap deranje w, ou te kapab ban m non. Mwen se Melissa. Mwen m se Tripolex. Anchante. Tripolex. An pasan, men ou trè dou. Bon, mèsi. Eskize m wi. Bon, m pa gen twòp anpil pawòl pou m ta va di w pou sa m anvi di w la, m pa anvi pase anpil chemen. Ok. M prese. Bon, sa m anvi di w la, chouchou, m renmen w. Ah bon? Anpil. Ou konnen m vrèman apresye w tou. Bon. Sa p ap deranje w tou, an menm tan ou te ka fè Non, sa p ap deranje m non. Ok. Men w ap ban m pa w la oubyen? Wi, m ap ba w pa m nan, men m ap tou pran pa w la tou pou si w ta bliye rele m. Dakò, m p ap bliye. Ou ka bliye. Non, jamè. Ok, ban m pa w la. 47 47 73 50 18. 18. Pa m nan se 34 31 42 58. Eben ok. Non an se kòman? E Tripolex. Ok, Tripolex. Dakò. Non, ou poko ka ale. Ou poko ka ale. Ou pa ta pran brase m avan w ale? Oh, sa pa yon pwoblèm non. Ok. M ale. Dakò. Rele m wi. Yon lòt fwa ankò. Dakò. Kèt mesye. Gad jan fanm fasil mesye. Nan yon minit m gentan jwenn yon fanm wi man. Shit. Tèt chaje man. Kèt m fè twòp tan kanpe la. Men m gen yon bagay pou m bwè man. Kèt! Gad yon kaka mesye. Bon m pa pale avèk pèsòn moun la non. Sèl demwazèl la m pale avèl la wi menn. Fòk. Mistè Woody, Mistè Woody fin gate m kounye a, tout sibman yo se pou mwen. Mistè Woody fin moutre m vòlè wi kounye a, tout desepsyon yo se pou mwen. Men pale m vòlè telefòn moun yo, yo fout mwen deyò. Men pwovèb la di depi w vòlè tout bon yo mete w deyò pou sa w fè a li pa peche. Pase lotrejou m te vyole Nadin, yo fout mwen 15 an prizon men dèske m kouche li vre m pa t egrèt. Sa vle di la m vòlè tout bon zafè. Men mistè Woody ta aprann mwen yon bon bagay wi. J'ai perdu ma femme. Oh, mèsi Senyè. Sa vle di la, ok. Allô, Ogoum. Ah, aujourd'hui nous allons prendre une femme. Elle est vraiment belle. Elle a chargé bouda. Avant, j'étais sorti, j'étais bwè le kleren dans les têtes mortes. J'ai déposé les têtes mortes anba le kabann. Yes. Ou mèt manje, manje i konnya. I gon gwo alonj nan tèt li. N ap ka vann yo. Yes. Mèsi Ogoum. Tiye y. Eskize m, eskize m ti cheri. E pa vòlè m vòlè l non. Hein? E m wè w ap dòmi la, m di ban m fon ti jwèt avè w epi bon, m wè w pa t ap dòmi vre, m ta pral tounen vin mete l la wi cheri. A vòlè m vòlè l non. Sa vle di e pa jwe w t ap jwe? Jwe m t ap jwe avè w, e pa vòlè m vòlè l. Mèsi. Tout bagay yo ladan? Wi, ou mèt verifye tout ladan. E telefòn sa? Non, sa se telefòn mwen. Ebyen w ap mouri, w ap mouri. Ban m, ban m telefòn nan. Ok, men. Kounye a m pran sa kòm benefis. Ale non. Ou konn sa k ti yo la m pale w. Lè nou pa ka vòlè poukisa n ap vòlè? Ou bouzen ou pè pwent. Telefòn nan pa bon li pa gen batri. Gèt marenn. Mezanmi, mezanmi, gade m sezi. Kounye a la mezanmi m ta pral mouri la wi senyè. Adje, menm telefòn mwen m pèdi. Si m pa t vòlè bous a ti nèg la, m t ap regrèt si m pa t vòlè bous a ti nèg la. Kounye a la kòb m jwenn ladan nan m ap ka achte yon lòt telefòn. M ap ka achte yon lòt telefòn. Ay Bondye! Men pa gen anyen ladan l! Mezanmi yo koken m, yo koken m wi.